Ki pase devan anbasad la, non, ce sont les locaux de l'ambassade. Se les biens meubles et immeubles de anbasad la ki jwi de extraterritorialité, ki jwi de envyolabilite, men se pa boulva 15 oktòb la. Boulva 15 oktòb la, se pou tout moun li ye, tout moun kapab pase ladan l lib e libè. N ap fè egalman yon avètisman a la kominote entènasyonal e an patikilye a lanbasad amerikèn. N ap raple yo ke depi 3 zan nan peyi a, depi toutan wi, men depi 3 zan, nou note ke yo vyole atik 3 e atik 41 de la Convention de Vienne. Lè n raple nou ke se Edmond Mulet te bay dat pou yo te fè eleksyon an 2010. Lè n raple n ke rezilta eleksyon an, lè konsèy elektoral la te fin bay li, se Kenneth Merten ki te bay rezilta pa l, e se rezilta pa l la k pase. Pou yo te fè dezyèm tou, se Kenneth Merten ki te monte nan konsèy elektoral la, ki t al enpoze yon dat, dayè se li ki te bay dat dezyèm tou la. Ebyen tout sa yo konstitye des violations de la Convention de Vienne. Ò, konvansyon sa yo, se pa Martelly ki te siyen yo, se pa Kenneth Merten, men se le pèp ayisyen, au même titre que le peuple américain ki signataire de ces documents, de ces instruments internationaux. Nou p ap bliye enjerans ke Kenneth Merten te fè lè l te nan Palè Nasyonal pou l al deside èske Martelly ayisyen ou non. Ebyen, se tout deriv sa yo ki pouse jodi a a pèp ayisyen an pou l di ke l se yon pèp tankou tout pèp. Pitit pèp la al lekòl tou, yo fè dwa tou, yo fè diplomasi tou, yo fè syans politik tou. Ebyen, yo pral sinifye wo e fò a la kominote entènasyonal an jeneral e Ozetazini an patikilye ke nou sòm egalman pèp, paske nou parafe konvansyon sa yo e sa k rele demokrasi a, nou gen dwa avèk li tou. E n ap fini pou n di, m tande lapolis pral kraze manifestasyon depi sou la yo. Nenpòt sa k rive nan manifestasyon sa a, Pamela White, Martelly, Laurent Lamothe, Godson Aurélus, n ap di yo responsab e egalman yon ansanm de raketè nan depatman deta ki ap vin fè pwomosyon pou Martelly isit, nenpòt sa k rive, yon moun pran yon kout wòch, se sou kont Pamela White. Nenpòt sa k rive pral pèmèt nou konprann efektivman ke se administrasyon amerikèn nan k ap sipòte lakoripsyon isit, k ap sipòte machann dwòg, ki ap sipòte yon gouvènman ki ap arete moun pou opinyon politik yo, donk ki genyen dè prizonye politik. E nou rezève n le dwa, lè yo ta fin fè sa y ap fè a, pou nou adrese yon rekèt o Kongrè ameriken, e nou deja gen dè palmantè ameriken k ap swiv sa k ap pase a, yon fwa ke Pamela White bay lòd pou yo kraze manifestasyon an, nou menm, nou menm, nou prale dirèkteman pa devan le Kongrè ameriken pou n vin fè yo wè aklè sa k ap pase ann Ayiti, pou n mande yon komisyon dankèt sou rapò ke anbasad amerikèn gen ak Martelly pou di efektivman èske y ap sipòte machann dwòg, èske y ap sipòte koripsyon, jan ke nou menm, nan pèsepsyon nou yo, nou wè l kòm sitwayen. Donk, nou vle ke dwa sitwayen ayisyen yo garanti 29 novanm, ke y ap manifeste Okap, ke y ap manifeste Jakmèl, ke y ap manifeste Riyèl Vayan, ke y ap manifeste pa devan lanbasad amerikèn, paske teritwa peyi sa se pou nou l ye, li pa pou Pamela White. M wè y ap plenyen pou anbasad la ki pral nan ensekirite. Lè Pamela White ap danse kanaval avèk Laurent Lamothe, m pa wè yo di l nan ensekirite. Men kounye a la, kòm popilasyon an pral reklame dwa li, yo di ke n ap mete yo nan ensekirite. Ebyen, o non dè konvansyon ratifye pa Ayiti, o non de la konstitisyon, peyi sa a, malgre tout aparans, malgre tout reyalite, li granmoun e li pral eksprime souverènte l o non di prensip fame, du sacré principe de l'autodétermination des peuples. Mèsi, a la pwochèn. Menm delegasyon sa a, nou prale kanmenm al depoze jet fèl lan. E apre, delegasyon sa a, gon pati nan yo, si yo vle akonpaye nou pou yo ale douvan anbasad la, n ap kontan. Si gen tou ki pa vle, ki vle rete lakay yo, pa gen pwoblèm. E delegasyon an, nou te site non yo deja. M kwè tout moun te tande yo. E se prezidan Sena a la nou te kontakte l sou sa. Li genyen depite Anel Belizaire, li genyen Timothée Rony, li genyen Faden Jeudi ki nan Belè, li genyen tou E m kwè se plizyè moun ke yo te site, malerezman se moun sa yo ki te reponn. Gen madam Liliane, li menm yo pa t kontakte l, a la verite, yo pa te janm pale avè l sou sa, li pa nan, li pa fè pati de komisyon ki pral fè ak sa. Apre sa, nou konsidere tout bagay deja oke, otomatikman depi 7 è, 8 è di maten, yo depoze jèt fè lan, randevou kase sou pis lan pou nou kapab avanse vè anbasad lan. Epi tou gen yon gwoup k ap soti depi Belè pou pase pran tout moun, mennen yo sou pis lan, epi n ap fè yon sèl wout pou nou ale douvan anbasad. Ranpli fòmalite legal yo. Sa vle di, pèp la deside pou y al pale pitit Desalin yo, Desalin deside pou y al pale avèk Oncle Sam. Fo pak la sèlman pou ranpli fòmalite legal yo ke n ranpli, nou notifye lapolis pou garanti sekirite pèp ayisyen an ki prale devan lanbasad amerikèn pou al adrese yon mesaj avèk otorite amerikèn yo pou yo di yo pou yo vin pran 2 koli ankonbran yo genyen ki pran palè, ki pran pouvwa an otaj, 2 koli ankonbran yo a pou yo vin pran bri a ansanm avèk nou. M panse se sa. E fo pa, pa gen wout pa bwa. E nou gen yon sèl randevou, randevou a li se sou Belè, devan Perpétuel Secours, epi gran rasanbleman an n ap fè sou pis aviyasyon an, Dèlma 3, anba ma drapo a, drapo fyète a, kote tout pèp la pral rasanble pou n ale devan lanbasad amerikèn. Ki pozisyon Fanmi Lavalas fas a dènye desizyon sa nou pran pou n al anbasad devan Sa se fo pak, sa se fo pak. Manifestasyon an, nou di n ap fè, nou ba l pakou la. Nan yon premye tan, lapolis ap di nou ke li te tande yon manifestasyon nan radyo ki di l pral Riyèl Vayan, se li menm li pral sekirize. Nou di lapolis, ebyen, pa egzanp, nou toujou ap di ke minis jistis la se machann dwòg li, yo konn tande sa nan radyo, poukisa yo pa al arete l? Èske n ap vin chanje dwa pa nou ki se yon dwa ekri, se nou menm ki ekri e ki ekri avan, epi ou gen sèlman pou akize resepsyon de notifikasyon fo la pou vin sekirize manifestasyon an. Aprè yon pakèt deba, dan lapremidi di mardi, lapolis ban nou akize de resepsyon sa. Donk, lapolis è dan lobligasyon, legalman e konstitisyonèlman pou l ale asire la sekirite de manifestasyon sa ki prale devan anbasad amerikèn ki ap tounen sou wout pis la. Donk, legalman, nous avons rempli toutes les conditions, toutes les formalités. Nou pa pase.